Fanatik boul, fanatik Barcelone, fanatik Real Madrid. Jodi a n ap fè yon konparezon antre 2 jwè sa yo ki se Lamine Yamal epi Vinicius Junior. Alò ou menm k ap tande nou, n ap mande w kapab like nou sou Bertho Foot. Ou kapab la ekri nou nan kòmantè, di nou kisa ou menm ou panse de 2 jwè sa yo. Lamine Yamal ki se jwè FC Barcelone epi Vinicius ki se jwè Real Madrid. 2 jèn jwè sa yo y ap pete plafon nan mond foutbòl lan. Bò kote Real Madrid, Vinicius son nèg ki vrèman talantye, li bon anpil avèk balon. Lè l rive sou defansè yo, li pa reflechi, sa l ap fè a li fè l e trè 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 serye. E misye son nèg, ou fò ta di, lè l pa bon nan Real, Real manke yon gwo fòs. Malgre Kylian Mbappé, misye li nan ekip lan, men lè w ap pale de teknisite, nèg ki fò an devan an, se Vinicius Junior ke l ye. Konprann, lè misye ap jwe fas advèsè yo, yo plis pè misye ke lòt nèg yo paske se misye ki machandiz frajil la. Ya anpil defans soufri avèk mesye sa. E an konparezon, kòman n ka kole 2 mesye sa yo ansanm e kiyès ki pi fò? Ou va di nou nan kòmantè, ou menm kiyès ou wè ki pi fò e nan ki kritè, nan statistik yo, e nan fason jwe, bon ak balon, e san presyon, kiyès ou wè ki pli fò. Menm jan nou te konn ap fè konparezon Lionel Messi epi Cristiano Ronaldo, men nèg sa yo, yo pa an Ewop ankò, nèg sa yo kite zòn Ewop lan, kounye a nèg yo lòt kote, men kounye a se nèg sa yo, yo menm k ap fè 8 nan mond foutbòl la kounye a. Se yon kesyon de Lamine, Lamine epi Vini. Fanatik foutbòl yo, di nou nan kòmantè kiyès nan 2 nèg sa yo ki pi fò. Lè n ap gade Lamine Yamal, misye ap vrèman ap krache dife nan Barcelone. Se kòmsi Barcelone depann de misye, se yon eleman kle ki pa ka pa la, menm jan avèk Pedri. Lè w ap gade mitan tèren Barcelone nan, depi Pedri pa la, ou wè gen yon fay, manke anpil bagay. Fanatik yo, n ap tann nou nan kòmantè lan, n ap tann nou, wa ekri nou, wa di nou sa ke ou panse. Men m panse 2 jwè sa yo, yo vrèman ekilibre, sof ke Vini son nèg ki prèske m ta di ki plis fè gòl ke Lamine Yamal, paske li kòmanse jwe avan. Vinicius son nèg ki pli dirèk nan gòl lan, malgre anpil fwa l konn rete l pa fè anpil gòl. Men Lamine Yamal, misye plis la pou bay plezi, misye plis vle fè plezi avèk fanatik yo, bèl jwèt, bèl drib, elimine advèsè yo trè fasil, kreye aksyon, bay nèg fè gòl. Misye plis gen fason sa, misye plis gen teknisite sa nan li ke fè gòl. Avan pou Yamal fè yon gòl, monchè, li fè gwo spektak avan pou l fè yon gòl. Ok, misye son nèg, 2 nèg sa yo, yo vrèman talantye nan mond foutbòl la. Ou menm nan kòmantè, wa di nou kisa ke ou panse de 2 jwè sa yo, kiyès ki pi fò antre Lamine Yamal epi Vinicius. Kiyès nan 2 nèg sa yo ki pi fò, kiyès ou t ap chwazi si w gen ekip w ap fè, kiyès ou t ap pran, ou t ap mete ladan l, ki pou ta ba w randman si y ap mennen sou ou. Ok, n ap tann ou nan kòmantè a, epi pa bliye nou renmen w anpil, pa bliye pataje, abòne avèk paj la. Mèsi.